Bondye bay la avèk ou. Maten an mwen vin di w yon bagay ki trè enpòtan. Mwen pa konnen kisa ke w ap travèse. Petèt nan travay kote w ye a, gen moun ki gade w mal. Yo ba w non ke w pa vo. Yo di w bagay ki pa sanble avèk ou. Franchman, gen bagay ke w tande ki fè w tonbe nan pwofon regrè, ou di poukisa se kote w ye a ou ye, poukisa w pa t yon lòt kote. Tande sa, chak bagay sa yo ki vini sou chemen w, se yon tip de egzamen ke l ye. Nan fwaye a, si gen difikilte, pa di pouki se ou menm. Se yon tip de egzamen ke ou menm w ap travèse. Nan travay la, ou jwenn moun ki pa konprann ou, pa di pouki se ou menm, paske se yon tip de egzamen. Se ou menm ki konnen kijan ou pral abòde sa ke w ap travèse a, sa ke w ap viv la. Paske gen de moman ke w ap viv ki vrèman parèt vrèman difisil, ki vrèman parèt penib. Men ou menm pa rapò avèk fason ke w trete ansanm avèk li, ou pral sòti ladan l. E lè ke w sòti ladan l, w ap pran elevasyon. Elevasyon nan relasyon avèk Bondye. Elevasyon nan relasyon avèk anviwònman w. Paske gen moun ki vini sou chemen w, se pou yo kapab gate lavi w. Se pou yo kapab detwi lavi w. Se pou yo kapab rine lavi w. Gen moun ki pran pòz yo se zanmi w, se pa zanmi w yo ye vre, men se jis se de moun ki bezwen konnen sa ki ap pase nan pwofondè kè w, e pou yo kapab veyikile l avèk lòt moun. Men ou menm, rete moun ke w ye a, paske Bondye rele n pou n gen lanmou youn pou lòt. Donk, pratikman, sa pa fè anyen si se yon lòt moun ki gen rankin, sa pa fè anyen si yon lòt moun gen rankin nan kè l pou ou menm, men ou menm ou pa gen dwa gen rankin nan kè w pou yon moun. Donk, plis ke w pa gen dwa gen rankin nan kè w pou yon moun, donk ou menm ou dwe gen lanmou pou tout moun. Donk, pratikman, lè ke ou menm ou bay lanmou, yo menm yo ba w rankin, lè ke ou menm ou bay konpreyansyon, yo ba w enkonpreyansyon, lè ke ou menm ou chèche viv avèk moun, moun pa chèche viv avèk ou, ebyen se pa ou menm ki antò, se yo ki antò. Lè ke se yo ki antò, se yo k ap peye pou sa yo fè. Men youn nan bagay ke m konnen, si toutfwa ke nan sa ke nou ye avèk moun ki bò kote n, nou ba yo sa ke Bondye mande n pou n ba yo, lanmou, konpreyansyon, o, franchman, epi yo ba ou sa ki pa bon, ebyen ou mèt asire w e ke Bondye, li ap ba w jistis. Se pa ou menm ki dwe chèche fè tèt ou jistis. Menm lè ke yo gade w mal, yo pale avèk ou mal, eseye konprann. Menm lè ke yo kritike w, menm lè ke y ap eseye devalorize w, men rete moun ke w ye a. Paske Jezi Kris, ki se Jezi Kris, li te vini sou tè a. Li pa t janm fè anyen ki mal. Li pa t janm peche nan anyen. Li te toujou demontre lanmou. Li te toujou demontre konpreyansyon. Men yo maltrete l. Yo pale avèk li mal. Yo fè l, yo fè konnen ke l se te gran manjè. Yo fè l konnen ke l te chita avèk pechadò. Sa siyifi ke lòm ap toujou jwenn yon bagay mal de ou menm pou yo di. Menm lè ke nan lavi w ou fè anpil pridans pou yo pa ta jwenn, wi, y ap jwenn. Alò, malè avèk ou menm si w ta wè tout moun ap di byen de ou menm. Fò w poze tèt ou kesyon pou mande kisa ki pase. Paske tout moun pa ka di byen de ou menm. Men yon sèl bagay ke m ap di w, leve tèt ou. Pa bay Satan ledyab posiblite pou l pran lajwa w. Paske lajwa w se pi gwo kado ke Bondye ba ou. Avèk lajwa, ou kapab touche kè Bondye. Paske pandan ke m gen lajwa, lè ke m ap priye, Bondye tande m. Men lè ke mwen gen hèn nan kè m, lè ke m ap priye, Bondye pa tande m. Paske m gen yon bagay nan men m ki pa pou mwen, ki se pou Satan. Ebyen, ou menm, kenbe lanmou nan men w, kenbe konpreyansyon. O, ke lavi ke Bondye bay, ke lajwa Sentespri bay, ke l kapab pataj ou maten an, ke ou kapab gen yon jounen beni, yon jounen vrèman, ki vrèman make istwa lavi w. Paske, tanpri, silteplè, tout sa w wè ke w ap viv jounen jodi a, pa detèmine jan ke lavi w ap tèmine. Paske, jodi an se jodi an. Demen se demen. Paske plan Bondye nan lavi w se pwojè de pè, non de malè. Pase yon bòn joune, yon joune beni, yon joune ranpli avèk favè Bondye. Ke Bondye kapab leve w nan tout dimansyon, nan fwaye a, nan travay la, nan antrepriz la, nan tout sa ke w ap antreprann. Men ke lapè Bondye ansanm avèk ou. Se te frè w, zanmi w, Pastè Juan Bosquet. Tchao, a la pwochèn.